li fè anpil lanmou la, m tèlman t ap swaf bagay sa anpil tan, ou pran, ou te di m pou m vini la menm jodi a, m konnen sa e jou pa m li ye menm. M konnen w. M gentan fè o non di Pè, di Fis e di Sentespri paske jodi a la, m pral di Jerizalèm, Mari plèn de gras la menm. M pa ka tann ankò la non cheri. Antouka cheri ou mèt trankil ou, tout bagay pral byen fèt jodi a. Serye? Jodi a ou pou mwen nèt wi. Wi. Bèl bagay, men sa k gen, m pa ka tann toujou non. M kontan anndan kay la, wè, cheri. Tankou w cho. Depi pou sa, m met anpil mayo sou mwen fredi an. M rayi fredi sa, m bay. Poze m lakay ou toujou an atandan la. Vrèman bèl wi men. Chanje koulè, w konnen m t ap vini. Mwen ta toujou m santi m la menm. Santi m alèz, santi m kontan, chouchou, m tèlman kontan anpil. Mwen menm tou chouchou, konnen m kontan anpil. Jodi a yon jou espesyal li ye mwen. Bon, kote w te ye dat sa w pa t ka vini? Ah, m p ap ba w manti men, se ou ki potko janm vle vè m vini. Ou pa konnen m renmen w anpil? Ah, sa e nan mwen li ye bebe. Ah, bonjou, m p ap ba w manti, m pa te kache non. Men do chouchou. Ti mayo sa sou mwen la, pa eseye, pa eseye, bagay sa, m p ap ba w manti cheri la men. Bèl mouvman sezi fèt la men, sa k gen bay. Woy! Sa k pase w cheri? Mari m cheri. M kote si w pa mari cheri. Ale, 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 yon jan pou deplase w la. Sa k pase? Sa k pase menm? Ale chèche yon kote w kache. Sa k pase menm? Ki bagay sa menm? Kote si w pa mari, ki bagay sa menm? Kounye a m pral fè vakabon m kou la menm. Trankil, trankil. Sa m pral fè la menm? Ale, degaje w soti al anba, al anba. Kèt menm, bagay sa menm kote moun pase. Al anba, ale, cheri, ale, ale, ale. Kèt mesye menm, ki bagay sa menm? Kounye a sa m pral fè la kounye a? Ale, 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 ale. Ki bagay sa menm? Moun kote si w pa mari menm? Se pa sa m rayi an menm. Shit men gade nan kisa ton Bendji pran mesye. Nan kisa m pran la jezi papa. Bon sa m ap fè la menm? M ap vini cheri. Wi cheri m ap vini. M ap vini bebe m ap vini. Oh, depi tann dat sa m ap pede sone men. Cheri anndan, anndan m te ye m t ap ranje yon bagay. Talè, talè, m pa renmen sa w fè m nan non menm. M pa renmen sa w fè a man. Non manmi m pa renmen sa w fè m nan, m pa renmen sa w fè. Talè, ou genlè te nan yon bagay la. Ou te nan yon bagay la. Non pa gen anyen non, poukisa w di sa? M pa konprann sa w fè m nan. Kòman w pase jounen an? M trè byen gras a Dye anwè. Ki nou fè konsa menm? Anpi pou cheri pou sa w gen w vini tou fache w ap. Fè ti ban mwen, fè ti ban mwen. Ou pa bezwen fache papi. Ah depi maten m poko pran anyen la. Sa w gen lòt ankò? Depi maten menm, depi m vini la epi m ap frape, m ap sone la. Se yon bagay m t ap ranje anndan cheri, ou pa bezwen fache. Sa w t ap ranje la, di m sa w t ap ranje la. Pa yo m nan radyo m t ap ranje anndan. Radyo w t ap ranje? E vre. Ya manmi, bon, Kounye a la m te di m pral fè yon ti manje pou ou la wi, epi kèk bagay m t ap ranje. Zanmi, mèsi wi, men papye a wi. Se pa tou menm m t ap mouri. Ou fini? Zanmi, m fini wi. Se pa tou menm m t ap mouri. Ah, ok. Zanmi, ou fè mal sa. Mèsi anpil. Mèsi anpil wi. Non, ou konnen se Ayisyen ak Ayisyen cheri, te gen twalèt kounye a m te ba nou ti bagay. Oh. Ou pa bezwen fache che oh oh. Se Ayisyen ak Ayisyen pou si t ap mouri ak twalèt la. Men papi a e fanatik, papi k sove m nan. Nou ka siveye fanm, bagay malè. Ou menm ki sot gade videyo sa, si w renmen l, pataje l, ankouraje nou ansanm avèk yon like, kòmante. Epi, n ap travay pou ou, nou renmen w anpil. Ay.